Nan kwense moun met moun, sa k vin rive jenòm sa ap met dlo nan je w. Ret tande istwa sa. Mesye sa rele Jerry, malgre l marye, li gen chanm kriminèl li. An bon kreyòl chanm pou l fè krèy, fè lòbèy, tout dezòd li. Jerry konn bay madanm li manti, fè konnen ke l ret travay just pou l kapab pase nwit ak lòt fi ke l rankontre. Pandan tout avanti sa yo, Jerry vin tonbe sou yon fi ki diferan pami tout lòt yo, ki ba l yon volim lanmou ke l gen lontan li pa t janm jwenn nan men madanm li. E la a, olye de yon nwit, Jerry vin vle marye ak fi sa, l vin vle l pou lavi. Jerry vin kòmanse ap mal boule ak madanm li nan kay la, pou lè l kite l pou sa pa fè anpil pale, pou l pa fè gwo dram. Li leve yon bon maten, l deside divòse e kite kay la. Men l di tèt li, avan m regle dosye divòs, fè papye etc., ban m fè mennaj mwen an demand an maryaj dabò. Sa ka rive l potko prè, gon bagay li t ap tann etc. Ban m mande l maryaj avan. Li ale kot yon zanmi l ki medsen ki toujou ba l bon konsèy e rakonte l tout bagay. Zanmi an di Jerry, m pa t ap konseye w kouri divòse a yon fi w gen dizan marye non frè m. Jerry reponn, a, toujou gon foli moralis. Jodi a m p ap tande w brother. Zanmi an di, ok, Jerry ann pase l on tès. Depi naj sa a w ap di a renmen w vre, l ap kouri vin la e w ap tou fè l sipriz la e mande l maryaj. Jerry aksepte e zanmi an rele mennaj la sou telefòn Jerry. Zanmi an di, alo, se mennaj Jerry? Demwazèl la reponn wi. Zanmi an di, mennaj ou Jerry fèk fè on aksidan la, e l trè pwobab pou l tou andikape pou tout rès vi l. Alò, lopital la pran telefòn li, yo jwenn non w nan tèt lis ki anrejistre kòm Mon Coeur. So, nou rele w pou w te kapab vin akonpanye l nan lopital la. Demwazèl la reponn, Dezole mesye, ou twonpe nimewo, epi pa rele m ankò. Li rakwoche. Yo eseye rele l, li gentan bloke nimewo a. Jerry santi kè l brize, l di, O, apa youn pa renmen m? Zanmi an di Jerry, kòm ou ta pral divòse, paske w di madanm ou pa renmen w, ann tou teste madanm ou non. Li rele madan Jerry e l rakonte l menm istwa a. Nan yon bat je, fi a parèt sou tèt nan lopital la, l rive ak dlo nan je, rad li sal paske l t ap lave, li pa menm gentan chanje l. Li mande kot mari l. Lè yo mennen l nan chanm Jerry ye a, Jerry bliye si l t ap jwe yon wòl, yon sèl kou, dlo koule nan je l tou, e l reyalize a ki pwen madanm li renmen l e prè pou ret avè l. Li just pa t wè sa akoz pil travay nan kay fi a gen sou kont li. Lè on fi deyò ba w plis lanmou, se pa renmen l pi renmen w pase madanm ou tande frè m.